di yo gen legliz. Legliz la fò se Kris ki tèt li, fò se Kris ki chèf li. Sur cette pierre, je bâtirai mon église. Se pa legliz pastè entèl. Se legliz de Jésus-Christ. Enben, legliz la bezwen yon bon administratè. Li bezwen yon bon gadyen. Li bezwen yon bèje de kè. Li bezwen yon bèje konfyan. Yon bèje ki trè konfyab. Ke lesyèl konnen k p ap donmaje brebi yo. Depi yo vin sou chemen, m ap di, toutes les nations m'environnent. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnent, m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille, je les taille, je les taille, je les taille. Au nom de Jésus. Apocalypse chapitre 2, Apocalypse chapitre 2, verset 20, e nou pral pran 28 e 29. Ann nou li ansanm. 3, 4. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu laisses la femme Jézabel, qui se dit prophétesse, enseigner et séduire mes serviteurs, pour qu'ils se livrent à l'impudicité et qu'ils mangent des viandes sacrifiées aux idoles. Et je lui donnerai, verset 28, et je lui donnerai l'étoile du matin. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. La parole de notre Seigneur Jésus-Christ. Mèsi, ou mèt chita. Ok. Mwen salye w nan non Senyè Jezikri. Ayayay. Alelouya. Mwen santi mèt legliz la ap souri sou twòn de glwa li. Lè l wè legliz li an, fiyanse l yo, k ap fè tout mye posib pou konekte avè l, pou l leve non l byen wo. Ke non l deja yon non elve, men lè mo li an di m leve non Jezi, s on gwo temwanyaj ye nan figi baka, s on gwo temwanyaj ye nan figi dyab. Ah! Si w pa t konn sa m di w sa. Ouff! Èske n ka fè yon brèf rapèl? Toile de fond ke n ap debat depi dè semèn, se connaître la voix de Dieu et la voix du diable. Donk, nou pa pale de vwa, se sa w vle obsève oubyen admire, ou konprann, avèk zye w, men n ap pale de, ni nou pa pale de vwa ki gen pou wè avèk sa yo rele santye oubyen chemen. Donk, n ap pale de vwa, son ki sòti nan kòd vokal. Sètadi, yon son k ka kominike w yon bagay pou tande l. C'est la voix de Dieu. E nou te eksplike w la voix de Dieu, la voix du diable et la voix de l'homme. Nou te wè ke legliz Tiyati, Jezi te konnen l. Li tèlman konnen l, li adrese avè l. A, bèbè pale wi. Men, ou pa ka tande vwa l. Paske langaj ke l bay la, se yon langaj, yo poko ka etidye ki langaj moun ki pa gen lapawòl. Paske, nèg yo klase l pami dè langaj mimik. Sa vle di moun nan ap fè siy. Ou pa ka tande l, men moun ki kreye l la konn sa l ap di. Paske gen moun ki fèt tou bèbè a menm. Gen moun se dyab ki fè l sa. Ou wè moun dyab fè sa yo, depi yo jwenn avè yon kretyen, lapè. Paske depi w voye demon an ale, bèbè dwe pale. Paske se yon demon k fè l sa. Donk depi w nan konba espirityèl, fò w pa gen kè sansib. Gen de lè demon konn pran moun nan, l fè l fou nan men w. Gen de lè demon kase kou l menm, sitou sa k rele ti bichèt la, ou menm fò w brav pou kanpe pou al, pou rele nanm moun sa pou l antre an gran jan epi pou mete ti bichèt la deyò. Bondye beni w. Donk legliz Tiyati, bon, ban m di legliz ki sitiye an Tiyati, nou konnen nan 7 legliz Azi Minè yo, vwala ke Kris pale avèk anj de legliz de Tiyati. Mes chers amis, chak fwa m ap di sa, ekri à l'ange de l'église, mwen refere avèk anpil bagay. Yon moun ou pa ka di m pastè pou Kris pa ka kominike w mesaj li. Kris pa konnen w. E si Kris pa konnen w, kòman w fè la? Kòman w fè nan sal de nòs la pou y ap rele w pastè? E chak fwa yo rele nèg sa yo pastè, an verite lanfè yo prale pi fon si yo pa prese repanti. Si yo pa prese depoze chaj pastè sa. Gad jan Kris bay pastè a valè non. Écris à l'ange de l'église de Thyatire. E se si tout 7 egliz Azi Minè yo, menm si w tande legliz apostat, legliz apostolik, legliz PD pwisans, kèlkeswa jan l te ye a, m ap di w an verite, yo gon anj ki te anfas yo. E Bondye te konnen anj yo te dwat, yo te gon relasyon avèk Bondye. Li konn adrès yo, li konn direksyon yo. E chak brebi dwe konnen adrès ou sou latè se anj de legliz k ap mennen w lan. Ou mèt te gwo kretyen, w ap frape, w ap bouje, w ap pale an lang. Depi pastè w, m ap di w, se yon kochon l ye, se yon chen l ye, ou eritye chen an, ou eritye kochon an. Menm si w te pwòp, l ap vin fwote sou ou. Menm jan pwovèb la di, depi w nan palan, ou pa ka evite san vole sou ou. Paske bèje a fò l fè kiritam pou ou, fò l konn vi w, fò l konn kote w sòti. E gen bagay ou pa bezwen menm di l, fò Sentespri ka revele l. Paske l reprezante kòm yon pè espirityèl. Papa a dwe konn vizaj pitit li, li dwe konn lè pitit li grangou, li dwe konn lè pitit li swaf. Kòman yon pastè fè ap bay fidèl nan dyab, se pa vre, se paske w pa pastè. Ou se yon demon. Ou son lougawou. Ou son dyab an pèsòn. Paske bèje yo, yo gen yon, m ap di w, yo gen yon wòl, yon prensip, yo genyen tout modòd kòman pou yo fonksyone. Se swen yo rele w vin bay. Si w pa ka bay swen, demisyone kòm pastè. Leve men w di gras. Men nèg ou wè k ap plen pòch li, nèg k ap veye anba anba, nèg k ap pase nwit pou y al veye sa w ap fè pou l vin preche kòm tèm mesaj, pou w ka konnen yo de Dye. Men m ap di an verite, premye bagay pou de Dye, fò w kwè an Jezikri. Dezyèm bagay, fò so a fò mwen sou w, Lesentespri. Depi w san Sentespri, pa gen anyen k serye. Pa gen anyen k serye. Di moun bò kote w la sa. Lonje bouch ou sou li, di pa gen anyen k serye. Depi w san Sentespri. Menm jan Dye, m ap di w, ap revele m, gen yon mesye Mèlkado. Misye se yonn nan kò lidèchip legliz la. Nèg k ap pran nòt lajan, n kapab di sekretè. Li menm ki toujou plase pou vin ouvri tanp lan, pou netwaye tout enstriman Bondye yo, chèz, bagay nèt, pou mete yo apa. Vin gen yon diskisyon, sa ki ekri a, se pa li trezorye a jwenn. Epi mèt la ap lokalize m, lidè sa a, pandan yon aprèmidi, l prale pou l al ouvri pòt tanp lan. Kon l pral rive devan tanp lan, l santi yon ti bèt pike l nan do l, tankou yon ti foumi. Epi l di, rapid, li kouri ouvri pòt tanp lan, la pou l al, gentan pa santi l byen. Lè l rele pastè a, li di, pastè, m pa santi m byen non, pou w vin kote m. Ebyen, jiskaprezan, m ap di w, ti foumi sa k te mòde l la, l transfòme an kansè. L ap adore, epi san menm ap koule nan do l. Lesyèl voye yon mesaj pou li aswè a, si l pran Bondye oserye, l p ap mouri. Men Bondye gras. Si l dakò lage l atè tout bon vre, li dakò repanti l, epi se si avèk yon kè sensè, Dye vle fè l gras. Se pa lè pou moun ap vin jwe, paske dyab la p ap jwe a kretyen, dyab la p ap jwe a legliz, e depi dan lemonn de mond li kanpe l pa t ap jwe avè lòm. Depi nan jaden Edenn, gad sa l ap bat pou l fè. Malgre l mete mesyedam yo deyò nan jaden an, li gon bèje. Gade l renmen anpil. Satan antre nan Kayen, nan gran frè l, li touye l. Sa vle di tout linye Kris yo toujou jwenn yon atak satanik, yon atak demonyak, yon atak baka pou devye yo, pou jete yo. Ou ta wè Kayen kòm le gran frè Abèl, mesye! Pou di ann al nan jaden. Epoutan kè a te gentan anfle. Poukisa? Pou yon adorasyon nou ofri Bondye. Poutèt li dirije sèvis la pi byen. Poutèt li preche pi byen. Poutèt m kapab di ke sakrifis pa l la, poutèt Bondye resevwa l, li pa resevwa lòt la. Sa. Ebyen Abèl, jodi a m vin di w rale kò w paske Kayen rayi w. Abèl, mete kò w deyò, Kayen pa renmen w. Kayen rayi w. E si l touye w tou gen vanjans. Tout moun a wè aklè, Kayen se yon kriminèl. Tout moun gen pou wè aklè sa l te make andan kè l, Bondye te di l kenbe tèt avè l la. Tout moun gen pou yo wè se yon asasen. Woy, ban m fè yon brasaj. Menm jan nan legliz Tiyati, Jezabèl te gen kont tan l pou l te repanti, gon ti tan tou piti. Pou Kayen k anfas mwen la repanti. Ayayay. Bondye pa kondane moun konsa nan tan gras la. Se lè w reziste twòp. Lè w reziste, kounye a w pral rive lè ou pral fawouche travay Bondye, ou ka rive lè w reziste ak Sentespri epi bagay la gate nan men w. Paske mentenan se Sentespri k ap mennen sèvitè Bondye yo. A la minit ou opoze avèk sa òm de Dye ap di, depi l vyen de Dye, ou opoze ak Sentespri. Poukisa w te, poukisa Bondye kite w ap viv? Bondye kite w pou tounen yon payas, pou y ap chifonnen w lè yo vle? Pou yon moun pran nanm ou pou l ap chifonnen l epi l pa ka repase l? Leve men w di gras. Gras, Senyè. Mwen menm kote m kanpe la, m kanpe sou do Kris. Fileo! Kris ka di, ekri a lanj de legliz Fileo. A Dieu soit la gloire. Tout glwa se pou Bondye. Otè a chante, mwen renonse si bèl bagay pou m vini disip Kris. A wi. Nèg ki renonse viza, ki renonse minista, ki renonse pakèt bagay pou m la. Epi pou m ta la, m dakò pou nou soufri. Mèsenè yo pa dakò soufri non, Evanjelis Miguel. Epi gade, mèsenè yo toujou gon seri krèm moun chita anfas yo. Si l ipokrit, l ap ansenye w nan ipokrizi a. Depi w ap sèvi Bondye, ou pa gen zanmi vre. Ou konn kiyès ki vrè zanmi w? Moun ki pèse Bondye menm jan avè w la. Moun k ap lite pou l wè si l a rive, si l a sove nanm li, se moun sa k zanmi w. Wi. Moun ki genyen menm santiman avè w, ki gen menm Sentespri a. Lespri rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Nou ta imajine nou nan ane 64, 65 avèk anperè Neron. Kòman l te bay lòd pou l te, jaden li te gen, pou jaden l pa pase nan fènwa. E se kretyen yo ki dwe tounen chandèl, ki dwe tounen poto limyè pou klere jaden l. Epi pou yo pran kretyen, pou yo anchene yo nan poto, epi chèf katolik yo, menm anperè yo, menm prèt yo. Nan ane 313 avèk Konstanten, nou sonje? Misye al nan batay plizyè fwa, l pèdi, epi yon lè, pandan l pral nan batay, epi l wè yon siy kwa ki parèt ki depase siy on venkra. Epi sa w wè a vre, misye di, wè si m al nan batay la, m genyen, m ap konvèti. Anperè a. L al batay vre avèk siy kretyen yo, misye genyen, epi vini, l vini l konvèti. Epi sa w wè a tèt chaje. Prèt la konvèti. Se gade w gade yon konvèsyon ipokrit. Paske gen moun ki vin konvèti legliz la, se pyèj li ye pou ou. Gen moun ki nan ekip la, se pyèj li ye pou ou. Gen moun ou bò lakay li, se pyèj li ye. Èske w la legliz la? Nou nan menm tanp, nou nan menm legliz, nou nan menm levanjil, men nou pa nan menm klas. Gen moun se shalom, shalom, ou ka di l men ou pa ka ba l lamen, paske se ou k frè, li menm li pa frè, se ou k sè, li menm li pa sè. Se yon afè l li vin regle la. Raymond di gras. Epi ou pa jwenn Konstanten, se li menm ki pral fè ke legliz katolik fè yon sèl avèk legliz pwotestan. Epi pou yo kòmanse ap pèsekite kretyen. Se pa ti bagay jwèt, paske kretyen yo pa vle fè siy lakwa. Depi nan fondasyon dyab rayi nou. Depi nan nesans Jezi ap chèche touye ti gason an pou mwen menm avèw pou nou pa la wi. An verite, si pa t gon Jezi ki te mouri, ki resisite, ou menm sèvitè, kote w t ap ye? Ou menm sèvant, kote w t ap ye? Pou di, konbyen moun ki t ap ka rele kretyen? Èske w panse jodi a se legliz ou t ap met tèt? Lè w te payen jodi vandredi, lè konsa, kote w te ye? Viv Jezi nan lavi m. Viv Jezi nan fileo. Alò, nou menm, si se pa Bondye vre, la, la, masonlòj, wi. Devan nou, se te masonlòj. Akote nou, se te masonlòj. E bò isi, se te masonlòj. Anba, se te bòkò. Depi yon nèg al nan dyab, ou te legliz, ou al nan dyab pou kraze yon legliz. Legliz, wi. Hein? Se pa ti reyinyon l ye, non. Se pa ti òganizasyon, non. Legliz, wi. Gen kote ki pa ka di sa. Gen gwo tabènak ki pa ka di sa. Nèg yo pa ka di yo legliz paske se sistèm enperyal k ap mennen nèg yo. Eh! Ade, wè sa m ap di a, se yon revèy li ye. Èske tout pastè ka di yo gen legliz? Legliz la, fò se Kris ki tèt li, fò se Kris ki chèf li. Sur cette pierre, je bâtirai mon église. Se pa legliz pastè entèl. Se legliz de Jésus-Christ. Enben, legliz la bezwen yon bon administratè. Li bezwen yon bon gadyen. Li bezwen yon bèje de kè. Li bezwen yon bèje konfyan. Yon bèje ki trè konfyab. Ke lesyèl konnen k pa domaje brebi yo. Oh, leve men w di gras! Chita. Si Jezi ap pale a kèk tabènak nan lemond, èske l ap di ekri a legliz tèl, legliz tabènak tèl pastè? Èske non pastè a pa yon blasfèm pou anpil gwo lidè nan mond lan la? Èske tit pastè a pa yon blasfèm pou anpil nèg k ap vwayaje lemond antye? Teyoloji pa fè nèg pastè. Men m konnen l ka fòme nèg kòm pastè. E plen masonlòj ki pwofesè nan teyoloji yo. Sa vle di, lè w kretyen, w al chita anfas yon masonlòj pou l ap fòme w, fò w gen Sentespri anndan w pou di kèt gen bèt la wi, men mwen m p ap ret la, la pa plas mwen. E anvan w soti, fò w evanjelize masonlòj sa. E w pral wè l ap kòmanse make w di paske, anfen, reyon l p ap ka travèse w. Lè w tande yo rele yon moun pastè, sa sot anwo. Eh! Non, sa, la bagay ki sot nan laglwa, mesye. E pou yo plase w kòm bèje, se yon bon bèje ki pou plase w kòm bèje. Pastè, kilè w te fè rankont avèk le bon bèje? Sa fè sa yo pa legliz, se son dèzòganizasyon. Tiyati te gen anj, te gen pastè. Menm si te gen gagòt andan legliz la. Men se pa tout moun ki te nan gagòt la. Se pa tout moun ke Jezabèl t ap antrene. Se pa tout moun li t ap ansenye. Men Jezi voye di, pou m montre nou anyen pa kache pou mwen, m wè nou paske se pèsonaj ki gen de je l gen dife a k ap pale avè nou. Konbyen moun ki kwè Jezikri de je l gen dife ladan l? Ou pa ka fikse pèsonaj la. Ou pa ka gade pèsonaj sa a jan w panse a. Non, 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 non. E m ap di Jezabèl mèt ap bat kò l, l ap ranse anverite, m ap di w anverite e anverite, Jezabèl tan de lagras. Gon ti kal chans. Kite pouvwa pou konvèti. Desann chè pou konvèti. Ah, se bagay ki ekstraòdinè pou dirijan, pou adoratè a, jan m te wè l la, konekte ak Bondye, k ap adore, epi pou pastè a pa konekte ak Bondye, pastè a dwe vin met ajenou devan l pou l priye pou li, pou l konvèti l. Paske pastè a pa gen Bondye, moun ki gen Bondye a, se li k ka ba w Bondye. Oh. Si w vle sove. Si w vle sove. Machann ki, gade, machann ki gen fo mamit la, li konnen se avon fo mamit l ap fonksyone. Ah. Bondye beni w, Bondye avè w. Moun ki gen maleng nan, moun ki gen doulè a, menm si w te wè l ap ri avè w, men l konnen kanmenm li gen yon doulè. Wi. Konsa tout moun ki pa kretyen, l konnen l pa kretyen. Moun ki fay, m ap di w k afebli a, l konnen l afebli. Moun ki san fòs la konnen l san fòs. Moun ki pa gandan, l konnen l pa gandan. Moun ki pa dwat la, mesye, medam, li konnen l pa dwat. Li konnen. Piske. moun ki gen zye pèchan, se li k ap pale a Tiyati. Enben, se tou nòmal pou anj de legliz la gen yon zye pèchan pou l ka detèmine pèp la. Wi, pou l ka detèmine l. Ayayay. Pou gen yon relasyon avèk Bondye. Senyè, men pèp la nan men w. Epi pou lesyèl di, ainsi parle l'Éternel. Jezikri ki mèt levanjil la, l pot tèt li bay bèje yo. Levanjil wi frè. Pa t gen otèl pou l te fè, pa t gen gwo plas pou l te fè, pa t gen grand mezon pou l te fè. Nan pak bèt la, l ale l al jwenn bèje yo, l al pwoteje. Okontrè, lè zanj lan parèt, vouv, a grand limyè, Labib di, tout bèje leve pou yo kouri, epi zanj lan di, Ey! Pa kouri, pa kouri. Jodi a, nan lavil David la, Sovè a vin fèt. Pran swen l, pran swen l, pran swen l, pran swen l, pran swen l. Ou mèt tande traka bèje, ou pa ka kouri, ou pa ka kouri. Pou bèje w di l ap kouri, kote l prale? Oh. Alò pou m bèje peyi an kriz, m pa ka vin di w lesyèl di nou ret trankil. Pou m pa ka al pran jenou m, Senyè, sa w di? Peyi an gè, mwen menm anfen se nan peyi a m ye, lè w ban m ministè sa w di, e nou gen kilt an kreyòl. Lesyèl vle di kè poze, m ap voye dlo. Si yon manm pa bat kò l, anyen mal pa ka rive l. Mes chers amis, tande. Sa vle di ke sa m ap di w la pou m montre w ke depi w la, Bondye gen kontwòl. E lè e lè, pandan m ap gade, se pou louvri zye m sou lavi w. Si w grangou pou m konnen, pou m ba w plis zèb pou manje, antanke mouton. Ay. Pyè, pran swen mouton m yo. Sa se pa yon jwèt li ye, non. Fò Matye, antanke apòt, pou l dakò pou pye, pou l anba Pyè, wi. Pòl fin preche levanjil. Pòl pa danse kole avè Pyè. Ebyen, lè l rive yon kote, Sentespri voye l tounen. Pou l vin soumèt ministè l anba ministè Pyè. Sa m gen kont Tiyati, sa m gen kont legliz sa a, yo lèse. Ann al non. Lèse, abandone, kite. Gen kèk sèvitè ki santi ki balanse doktrin Jezabèl la. Gen kèk moun, lè bagay la tonbe nan lestomak yo, yo reflechi, yo gade, yo, ou konprann, yo, menm lè yo pa gripe, men yo netwaye gòj yo. Paske depi l jwenn pou l chire, depi l jwenn pou l kraze, depi l jwenn pou l fin avè w, l ap fin avè w. Men mwen konnen bò isi a se Bondye. E sa m ap preche w la. Ayayay. Li ka pike w, ka wè l alanvè. Men nou gen de baz biblik pou nou pale. De baz biblik. Wi, mèsi. De baz biblik. Sa m ap di w la. Legliz Tiyati li te egziste jeyografikman palan ann Azi Minè. Sou lanpi women, m pa gen pwoblèm. Men jounen jodi a, m di w, n ap pale de Jezabèl nan tan sa a. N ap pale de moun ki pa dwat yo, de moun k ap fè tenten, k ap fè grimas yo. Epi w ap jwenn moun sa yo toujou vle atake kiyès? Sèvitè Bondye yo. Men sèvitè. Sa vle di, nan legliz Tiyati te genyen sèvitè de Dye ladan l. Nan Fileo gen sèvitè de Dye. Nan Fileo gen sèvant de Dye. Ayayay. Nan Women 8, 33, li di ki akizera, se sa ki kondanera les élus de Dieu. Gon otè ki chante yon kantik pou l di, qui pourra condamner ceux qui sont délivrés et qui marchent dans la sainteté. Pa gen moun ki ka kondane w. Pa gen moun. Ou se yon élu de Dieu. Ou se yon élu de Dieu. Bondye rele w pou ouvri je lòt yo, ann ouvri je yo ansanm. Enterè nou se kouwòn. Enterè nou se lavi etènèl. Se pou sa nou tout ap lite la. Papa m pèdi, granpapa m pèdi, grann mwen yo pèdi. Tout desandan avan yo, yo pèdi. Men mwen menm, m pa ka pèdi a tout jenerasyon pa m nan. E tout moun k ap vin anfas mwen la, si w pa gen yon fils de la perdition. An verite, n ap lite. An verite, n ap batay nwit ou jou pou nou fè wout la ansanm. M pa vle kite yon grenn dèyè, paske se dwa m, se devwa m. Se dwa m, se devwa m. Bondye beni nou legliz. M ap di konbyen legliz Tiyati ki gen nan tan sa a? Donk, m pa vin pale w tou de legliz Tiyati, men m vle pale w de doktrin Jezabèl ki antre vin anndan legliz la. Ou ka lage kò w nan enpidisite. Depi w nan enpidisite, ou se yon enpidik, ou enpi, ou sal, ou pa sou moun, ou pa nan wout syèl, paske ou nan wout Jezabèl. Ouch. Jezabèl konnen l pèdi. Jezabèl konn sa l ap fè a pa bon. Li pran tèt ou tou, li antrene w nan sa ki pa bon. Bondye voye m aswè a pou m vin di w wi Jo, kote w ye a pa bon. Paske doktrin Jezabèl vle lage w atè. Si w kite doktrin sa a ansenye w la nèt ale, l ap sedwi w, ou pral revòlte kont Jezikri. W ap detwi w menm, menm Sentespri k anndan w nan. Li p ap pran fanm pote ba ou, li p ap pran gason pote ba ou, men l ap voye w al fè l ou menm menm. Men, grâce soit rendue à Dieu, nou gon Jezikri ki vin mouri pou la rémission des péchés et ki resisite pou la victoire des chrétiens. Jodi a, si w pa vle pran viktwa, w pa vle pote viktwa paske w se yon payas, w ap okipe vye tenten, vye grimas anndan legliz, ou souye, ou pa dwat, ki fè w pa ka pote viktwa. Men si w ta vle dwat, ou ta vle sèvi Kris jan pou w sèvi l la, monchè, ou t ap pote viktwa nan ti tantasyon sa, ou t ap pote viktwa nan moman difisil ou a, ou t ap pote viktwa anfas sa a. Ayayay! Depi w wè yon manje ba w kè plen, pa kontinye manje l. Depi w wè yon manje pa fè w byen, pa voye l nan vant ou. L ap toujou pa fè w byen. Men se pa fòt manje a, se ou k manje l, se ou k dakò manje l. Si m pa yon ti malfektè, m pa yon ti malveyan, papa m se bòkò l te ye, si m pa ap souke tchatcha, se paske Kris te gen yon plan pou mwen. Si m la, se pou m konnen m se yon aple, m se yon eli. M pa ka vin jwe nan plas sa kote m ye a la, paske m konn djab rasyal sifi pou te chire m, frè Mathurin. Paske tanzantan gen moun k ap voye vye grenn mayi ba yo, mwen m pa ladan. Tanzantan gen moun k ap souke tchatcha pou yo, mwen m pa ladan. Tanzantan gen moun k ap voye dlo pou yo, mwen menm mwen. E depi yo vin sou chemen, m ap di, toutes les nations m'environnent, au nom de l'Éternel, je les taille en pièces, elles m'environnent, m'enveloppaient, au nom de l'Éternel, je les taille, je les taille, je les taille, je les taille, au nom de Jésus. Oh, aklamez pou Bondye, aklamez plis. Ke Bondye beni w, kanpe la. Ke Bondye gade w, ke l miltipliye lavi w. Ke l plen w ak favè l, ke l plen w avèk gras li.